Ok guys, manje a pare kounya, videyo a te koupe, yon ti pwoblèm ki te pase, kounya men kòman manje a vin ye, sa se sòs la, nou wè kòman li vrèman bèl, sa se diri an, kounya la m ap retire manje, m ap montre nou kòman m retire manje mwen, paske m pa bezwen anpil manje guys, ok. Sa se sos la. Li vreman bon guys. Vreman vreman bon. M ka wè li deja. Sa se sos kalalou an. Ok, m pa mete twòp sos. Yon ti fèy kalalou pase kote l guys. Ok, se konsa mwen retire manje a. Se la nou mete fen avèk videyo a. N ap wè ankò. Sa se manje a mwen mete la. Se la nou mete fen ak videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt pwochèn videyo guys. Pa bliye abone avèk chanèl la. Comment and share. Envite yon zanmi, envite yon fanmi epi like. Ke Bondye beni nou se la nou mete fen ak videyo a tchao.